respekte antanke pastè nou pa ka bay manti. Nou te bezwen yon ponp 12 pous prete. Ponp 12 pous la se pa pou Jak li ye, se pou leta li ye. Okontrè men l la. Jak, pou Jak bay ponp 12 pous la, li te oblije vin chita la pou l veye lè l fini pou l pran l. Se sa k fè l t ale. Men lè l rive lòt bò a, moun y ap plede mande l lajan, senatè ban m yon bagay, ban m yon bagay. Li wè ke, kòman yo rele moun, ti mesye k ap mande lajan yo, yo gen yon non yo ba yo? Brasè, y ap mande yo lajan. Li wè gid yo fè tèt li cho anlè, li pete kouri. Sa vle di ke ponp la se ponp leta li ye, ponp 12 pous la an tèm de ke nou te, ke Jak pa t vle prete nou, li te vle pou l prete nou l, fò se li k pou vini, sa fè ke se lè sa nou te wè l sou kanal. Men apre sa ke Jak pa t gen anyen pèsonèlman ke l te pote pou kanal ni kòm sipò. Pastè Moïse, m pa t chèf, m pa chèf. M met 2 kamyon m a la dispozisyon k ap travay pou kanal gratwit. Men kounye a Jak pa kab voye tè nan travay ke m ap fè an tèm de ke pandan l di l se zanmi nou epi pou l ap atake nou, pou l ap atake entegrite travay ke n ap fè a. Sa vle di li pa posib e nou wè se politisyen menm ayisyen ki konsa. Ou pa panse se kandida ou panse se kandida ki fè? Bon, si m ta kandida, m gon dwa. E si m ta kandida, m ap fè sa ki dwat ak sa ki byen pou peyi m. Paske si m t ap kandida, m pa t ap fè ajan doub non, pou m ap pran kòb nan men KPN, kòb nan men Repiblik Dominikèn, pou m ap pran lòt bagay, m ap fè sa ki dwat. Paske mwen menm, se pa paske pa gen de òf ki vin jwenn mwen, men sepandan mwen se peyi m. Antanke moun ke t ap viv Etazini, Bondye voye m retounen di m fò m vin ann Ayiti, m vini m vin sèvi peyi m. M pa t ap al trèt peyi. Gen de nèg k ap chante dan noran pwen de trèt, poutan nèg la se trèt menm li ye. Paske lè w bi avèk yon zanmi, w avè l, w ap di lòt koze sou li. Se trèt ou ye. Sa vle di ke kesyon an tout moun konprann li, an jeneral pou nou kapab konprann ke politisyen sa yo, se yo k mete peyi sa nan sa l ye la, paske tout sa y ap chache se avantaj pou yo, pou tèt yo, pou madanm yo, pwen ba. E nou di ke je pèp la louvri pou nou bay repons a tout, yon fwa ankò ke, kòman yo rele bèt ki a tout anganman sa yo, ki chanje koulè pou ap bay moun bèl pawòl, poutan otou de nèg yo, sa y ap di a se pa reyalite li ye. Nou di ke Komite Kanal, Pastè Moïse, nou pa pale, nou poze aksyon. Depi n desann, nou desann pou n vin fè aksyon. Jodi a nou desann pou n vin evalye travay la ki ta sipoze koule omwen jedi, vandredi, ebyen kò bout wout la, gon pakèt nan wout la la, nou oblije mete ranblè pou pèmèt ke gwo kamyon yo pase pou yo vin avèk materyo. Se sa nou vin fè analiz. Kote yo? Yo kouche, y ap dòmi, men y ap voye monte, y ap di w se yo k fè kanal, oubyen ankò y ap al danse nan lekòl, y ap al fè tout bagay, men travay reyèl la, yo pa fè l. Travay reyèl la se pou vin mete nan pat la, pèp la pa dakò diskou ankò. Twòp vye diskou, an nou mete men nan pat la. Mwen gen bòt mwen nan pye m, m ap plante diri, n ap plante pwa, n ap plante mayi, n ap travay reyèlman, se sa l ye. Men gen de moun ki kouche, kounye a, pi plis ke nou nan epòk mang, ou pral wè kou w fin manje mango, yo pral vin kakaye sou bwa. Jodi a se pou pèp la konprann diskou sa yo, pou ke yon fwa ankò nou di moun yo ke pwouve sa w ap fè a. Paske menm Labib li di l, pou w ka dirije legliz Bondye, fò w ka dirije mezon w byen. Ebyen, se sa k fè pèp la menm tou kwè nan twòp diskourè. Paske m ap gade gen de moun pèp la ap bat bwavo nan men l. Nèg yo te chèf lakay yo pa janm fè anyen. Menm yon ponp, menm yon pi yo pa janm mete. Jodi ankò se pou moun sa w ap rele viv, w ap rele viv. Epi lè l pa fè yon bagay ou pral di l move. Non. Ki egzanp ke l te trase deja? Sa vle di ke sa yo nou di ke lidè yo, mwen challenge nou. Nou gen de minimòm ke nou ka fè san ke nou poko chèf pou nou kapab pwouve peyi a ke nou ka fè de bagay serye. Mèsi. Chak grenn moun ki kotize, e ankò nou di yo, pa pran nan pwovokasyon ènmi an. Pwovokasyon ènmi an, ki vle sal imaj medya an liy yo, pwovokasyon lènmi an, ki vle sal imaj nou pou dekouraje, okontrè nou di nou pap dekouraje paske nou pa gen kanpe, se enèji sou enèji, e ke enèji a li gaye sou tout peyi a, ke enèji a li gaye nan konsyans chak grenn Ayisyen, paske Ayiti son bèl peyi, son bon peyi. Se nou k ka ranje l, se nou k pou ranje l. Mèsi. One love. Vwala, se sa ke. One love, Jean.